Yo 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 yo, sa k gen la? Nan videyo jodi a, mwen vin fè w dekouvri pou ki rezon Wendyy rele fanatik li yo chinwa. Ou toujou tande Wendyy ap rele fanatik li yo chinwa. Men, èske w te konn vrè rezon ki fè Wendyy rele fanatik li yo chinwa? Si w pa t konnen, rete gade videyo sa jiska lafen, paske nan videyo jodi a, ou pral dekouvri pou ki rezon Wendyy rele fanatik li yo chinwa. Si w anvi genyen yon mayo Wendyy tankou mayo sa w ap gade la, Pa bliye fè yon kòmantè anba videyo sa, depi kòmantè a pa gen yon like, m ap fè w kado yon mayo Wendyy. Nan nenpòt peyi w ap viv la, m ap voye mayo Wendyy a pou ou san okenn pwoblèm, san ke w pa depanse yon goud. Ann antre nan videyo pou jodi a. Nan fen ane 2018 la, se lè sa Wendyy te kòmanse rele fanatik li yo chinwa. Men, Wendyy se dezyèm moun nan mond lan ki rele fanatik li yo chinwa. Premye moun ki te rele fanatik li yo chinwa, li rele DJ Arafat. Se te yon DJ ki te vrèman popilè nan peyi Kot Divwa. Malerezman, DJ sa ta rive pèdi lavi l nan yon aksidan moto. Wendyy rele fanatik li yo chinwa, se jis pou l ka mete fanatik li yo an valè avèk yon popilarite entènasyonal. Paske Lachin se sèl peyi nan mond lan ki gen plis moun k ap viv ladan l. E yo se yon popilasyon ki ogmante trè rapid. Sa vle di, Wendyy moutre nou se li ki gen plis fanatik nan endistri mizik ayisyèn nan e se fanatik li yo ki grandi pi rapid. Chinwa yo se yon pèp ki vrèman entèlijan nan tout sans. Li vrèman difisil pou jwenn yon Chinwa ap travay avèk yon lòt nasyon. Olye yo travay avèk yon lòt nasyon, yo prefere mete tèt yo ansanm pou yo kreye pwòp biznis pa yo. Chinwa Wendyy yo vrèman lwayal. Lwayote vle di rete fidèl ak chwa w ak konviksyon w pran. Si n ap swiv byen, n ap wè Chinwa Wendyy yo toujou sipòte l nan bon tan ni nan move moman. E yo youn pa janm vle pou yo pale mal de Wendyy nan nenpòt sikonstans lan. Fanatik Wendyy yo ka toujou sipòte yon lòt atis, men sa pa vle di yo chanje kan pou sa. Paske chinwa se sèl pèp nan mond lan ki mwens natiralize. E yo pa chanje dirijan fasil, e se lanmou yo ki plis dire. Sa vle di, pèp sa lwayal. Si n ap swiv byen, n ap wè chinwa Wendyy yo gen lwayote sa lakay yo. Yo pa janm chanje ekip, yo rete fidèl a Wendyy nan bon tan ni nan move moman. Se tout enpak sa yo ki fè Wendyy kreye non chinwa sa pou fanatik li yo. Non chinwa sa Wendyy bay fanatik li yo, li pa gen okenn rapò pou l wè avèk koulè po yon moun. Wendyy ba yo non chinwa, se jis pou love ak solidarite, epi pou l ka mete fanatik li yo an valè avèk yon popilarite entènasyonal. Wendyy fè pati youn nan rapè ki pi saj nan endistri mizik ayisyèn nan. Akoz de sajès li, li vin jwenn plis respè ni nan men fanatik, ni nan men pwomotè. Wendyy fè pati youn nan atis ayisyen ki pa janm nan kreye buzz sou rezo a. Estil Wendyy vrèman diferan de anpil lòt atis. E l trè difisil pou yon moun gen kontak Wendyy. Se sa k fè, fanatik Wendyy yo gen plis respè pou li. Lè yo pa wè Wendyy, yo still pasyan, yo rete ap tann Wendyy, paske yo konnen Wendyy toujou ap travay pou yo. Se sa k fè, si yon moun ta chwazi bese valè Wendyy nan endistri mizik ayisyèn nan, m p ap ba w manti, fomi yo ap mòde w tout anba pla pye w. Jiskaprezan, Wendyy se premye rapè ayisyen ki fè 1 milyon abòne avèk yon chanèl YouTube nan moman m ap anrejistre videyo sa. Sa te posib se gras avèk chinwa yo, gras avèk travay Wendyy, gras avèk sipò anpil moun toujou ba li nan kominote ayisyèn nan. Konsèy pa m pou Wendyy, se pou l kontinye travay an silans, pou l kontinye pote bon hit avèk bon mizik, bon plezi pou fanatik li yo. Paske de jou an jou, fanatik li yo toujou swaf travay li e yo toujou still ap tann Wendyy nan bon tan ni nan move moman. Si w se yon vrè fanatik Wendyy ki pat konnen pou ki rezon Wendyy te rele fanatik li yo chinwa, pa bliye fè m konnen nan espas kòmantè yo. E pa bliye fè kòmantè pa w la pou w ka genyen mayo Wendyy pa w la. Ou ka fè kantite kòmantè w vle, men sof ke kòmantè a pa dwe gen yon like pou m ka voye mayo Wendyy pa w la pou ou. Ou ka pran nenpòt koulè w vle a, keseswa blan, wouj, nenpòt koulè w vle a, depi kòmantè pa w la pa gen like anba videyo sa, w ap fè yon mayo Wendyy san okenn pwoblèm, san ke ou pa depanse yon goud. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, ede m pataje videyo sa pou travay la ka rive jwenn plis moun. M ap envite w follow m sou Instagram sou non sa pou w ka toujou gen tout dènye enfo yo avan m fè yon videyo pou m lage sou YouTube. M ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Shkèt!